pa gen bouch pou pale. Gen anpil nan paran kidnape yo ki rete nan silans yo, e konsa tou genyen ki pran vwa laprès pou wè si ka kapab gen entèvansyon ki fèt pou yo. La nou nan komin Gresye, gen Odima Augustin. Odima Augustin se frè youn nan majistra komin nan e ke kote katèl sa a te rekondwi e kòm katèl enterimè avèk la grande surprise, katèl lan di san yo pa pase mayèt, san yo pa resevwa pyès enstriksyon, epi gen yon lòt katèl ki vin enstale kòm enterimè. Donk yo nou vle pale de Jenny Augustin. Jenny Augustin se frè li Odima Augustin e yo kidnape nan komin Gresye, blòk 9 è, li pa di nou ki, li petèt li pral presize pou nou èske se du soir ou du matin, lendi an. Donk nan sans sa fanmi an kouwè l ye la, yo depase devan evènman, pwobableman devan demand yo fè yo an fonksyon de kantite lajan yo mande nou, yo mande yo. Avèk nou an liy, majistra Jenny Augustin. Majistra, bonjou. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Enel, bonjou panèl la, bonjou tout moun k ap tande m maten an. Dakò. Majistra, donk nou aprann frè w Odima Augustin nan men ravisè yo, sa pase lendi, 9 è di swa ou di maten? Anfèt, se yè swa li te ozanviwon 9 è 30, li te ansanm avèk nou epi li desann nan yon lokalite ki rele Sanfon, ki sou wout nasyonal la, men gen yon dam ki t ap rele li. Rele l nan telefòn. Ou gon ponp gazolin avan w pran komisarya a lè w ap sòti sou Mèje. Li di dam nan l ap vini. Kounye a, lè l rive, li te gon neve, li te gon neve m ansanm avèk li tou. E lè l rive, li desann yon moto, l al pale ansanm avèk dam nan epi lòt neve m nan menm li travèse lari an l ap tann li. De la etan, pandan li di m li wè dam nan deplase l ale menm kote yon machin parèt, Machin nan di konsa ke, yon machin nwa, li di konsa ke yo gen misyon pou li. Kounye a la, li di yo, kòman nou gen misyon pou mwen an? M pa annafè, m pa legliz, kòman sa menm kote a e boure yo boure l nan machin nan, epi yo tou desann avè l. Epi neve m nan di yo ba yon gaz siperyè, y ale. A wi. Donk, yo pran l nan machin ke l te ye, machin pa l, se frè w lan, e Odima ki t ap kondwi machin nan? Non, Odima pa t sou machin. S on moto ki depoze l kote l prale a pou l antre lakay li. Ok. Kounye a la, gon madam, m tande k ap plede rele l nan telefòn. Kounye a la, se li rete, li fè tan ap pale avèk dam nan. Ok. Daprè sa neve m nan di m, se pandan dam nan fè sa l vire menm kote a machin nan kanpe devan Odima, epi l di Odima konsa li gen misyon pou li. Kounye a Odima di ki misyon sa, m pa annafè avèk moun, kòman m fè gen misyon menm kote a yo boure l nan machin nan y al avè l. Ok, y al avè l. Donk, frè w lan li menm menm, lòt moun ki te avèk Odima, li menm l ap swiv mesye yo, ki detay li ba ou, èske yo an inifòm, èske se moun ki gen zam, ki jan de machin, èske l pa ba w presizyon sa a? Non, kon li di m se yon machin nwa, paske zòn nan se tou pre kay m kwè Majistra Bernado, e aksyon sa a pase, e egalman li kote a gon ti jan fè nwa, li pa idantifye moun yo paske li menm li te sou e li menm li te sou bò goch, Odima sou bò dwat. Sa vle di li te gentan travèse lari an, li te kite Odima ap pale avèk dam nan. Kounye a e pandan dam nan vire l prale Odima menm ap vire tou menm kote a machin nan kanpe. Menm kote a machin nan kanpe. Wi. Donk kounye a ki enfòmasyon nou menm nou genyen nan fanmi an? Èske nou pale avèk Odima? Sa Odima di nou? Ki enfòmasyon nou genyen? Jiskaprezan depi yè swa n ap rele l nou pa janm ka jwenn li non. Nou pa jwenn li sou telefòn? Non. Donk, ok. Ou di m sa pase 9 è. E fò m di w tou, Odima pa yon moun ki leve nan zòn nan, Odima pase 15 an Sendomeng. Se pandan m majistra, mwen te, mwen di l vini, e lakay mwen l te ye. Li vini kite lakay mwen, l ale, li anfème kay li Santo, l al rete, men e se pa yon moun vrèman ki gen pwoblèm avèk moun. E m panse sa, mwen menm, mwen mande gouvènman mwen menm pou yo pran m Odima, paske mwen menm politik yo a m pa responsab anyen. Si m te vin majistra Gresye, se gras a Bondye, se pa gras a mwen. Si yon moun ap atake m, mwen te kwè Odima pa konn anyen nan politik. Se yon sèl grenn ti frè a m genyen dayè, sa m genyen yo pi gran, yo pi gwo. Anfèt, yo pi gran pase m, men. Yon sèl ti frè a m genyen, dayè e mwen di l vini. Li kite Sendomeng apre 15 an li vin, e pa yon moun ki menm, menm lang kreyòl la li pa menm pale byen menm. Ki laj li? An li gen 37 an. Donk, daprè ou menm, se swa se ta de bagay, swa yon moun ki ap fè atak politik kont ou, ki voye yon repons ba ou, oubyen se yon anlèvman. Non, men li pa gen pwoblèm avèk moun. Rodima pa gen pwoblèm a moun. Rodima pa gen pwoblèm a moun ditou. Se yon moun tout moun li ye. Paske Odima pa konn anyen, dayè si nèg yo di yo gen misyon pou li. E mwen menm, m gen yon majistra ki te rele m dènyèman, k ap plede di m, majistra, fè pridans, pa pran lari, si w bezwen, si w ap sòti, fòk ou gen bezwen oubyen rete lakay ou. Epi m gen plizyè moun k ap ban m pawòl sa, k ap di m, majistra, fè anpil pridans. Men Odima pa konn anyen menm, Odima se yon bebe l ye pwogrese. Dayè Odima pa menm gen bon twazan menm nan komin nan. Ah wè. Donk kounye a ki stati ou, èske w se yon stati ansyen mè oubyen w toujou majistra piske te gen yon arete ki te sòti ki rekondwi katèl ou an ki gen nan tèt li Joseph Hilaire e kòm katèl enterimè pou komin Gresye. Avèk la grande surprise nou vin pral aprann gen yon lòt katèl enterimè ki ap mennen bak komin nan. Kisa w ka di nou sou sa? Bon mwen menm se avèk etonman E m wè sa kapab gen yon 2 mwa edmi pral nan 3 mwa depi gouvènman te sòti yon arete ki di rekondwi nou. Epi soudènman pa genyen, nou pa tande laprès pale de sa, se kòmsi ke se tande nou tande ke yo ranplase nou konsa, epi san nou pa tande anyen, pa gen ankenn bri ki fèt. Tout près mwen tcheke yo di m non, gen moun pale pwòch prezidan tou yo di non, yo pa konn bagay sa. Bon, se konsa m wè yo ranplase nou. Pa gen pyès enstalasyon ki fèt, nou menm nan ansyen katèl lan pou n te pase mayèt bay nouvo katèl lan, sa pa fèt? Anfèt, se vandredi a, l te ozanviwon dizè mwen, e Majistra Bernardo te rele mwen pou l te kapab envite mwen nan yon enstalasyon k ap fèt a dezè. M pa t konnen, e se a menm lè a, li rele m a dizè mwen, epi enstalasyon a dezè. Malerezman m pa t disponib. M kwè majistra Hilaire tou se te nan menm lè sa l te rele l tou. Majistra a pa t disponib tou paske pa t gen planifikasyon pou sa. Yo, kòman sa fè? Yo fè, yo envesti lokal lan yo menm dirèkteman san prezans nou? Wi, yo fè tout bagay wi. Ah, donk enstalasyon an fèt kòrèkteman? Bon, se sa ke m aprann. Donk, repale nou de frè w la ankò, Odima Augustin, ki laj li, ban nou kèk ti detay sou li, ki sa k te sou li, si tout fwa gen moun ki ta remake l, piske w di li pa gen twòp abitid nan komin nan, e li pa pale kreyòl lan tèlman byen. Ok, li te gen yon pantalon jis, yon jeans nwa sou li avèk yon mayo wouj. Donk. Ok, ki laj, ki laj Odima? Pantalon. Odima gen 37 an. Li nwa? Non, li klè. Li klè, prèske li menm koulè avè w. Prèske, wi. Ok. Kenbe nou enfòme, majistra, si w ta genyen lòt enfòmasyon. Mèsi bokou. Wi, jiska avan m ale, m ap mande tanpri moun ki plase pou sa yo, otorite, e lapolis, paske se la nan komin nan sa pase Gresye la, mwen menm m ap mande lapolis epi popilasyon an epi gouvèneman an tou pou yo ban m ti frè m nan mwen menm. Nou te jwenn ladann. Wi. Si yo fè itilizasyon, se ke li te bay rezilta. Men rezilta popilasyon an ap tann nan, se pa de tanzantan barikade yon andwa. Paske mesye yo tou. Barikade se pa yon teritwa tou. Wi, wi. Mesye yo tou ap fè tèt yo travay. Paske pandan yo te barikade l lan, y ap kreye lòt teritwa. E nou wè kòman sa kòmanse rive sou vil pwovens yo. E gen lòt teritwa nan kapital lan, moun ki kidnape yo fè de temwayaj. Genyen ki fè de temwayaj kòmkwa ke yo santi vrèman yo ta nan yon katye popilè, e kote ki gen anpil frekantasyon. Gen lòt moun ki di e teritwa yo mete yo a, se t yon teritwa vrèman sonb, a tèl ansèy, lè yo pral libere yo, yo fè dè e dè pakou avèk moun nan pou l pa rann li kont. Èske w konprann sa mwen di w lan? Paske si solisyon an se barikade teritwa, e kounye a, pi fò kidnaping yo, nou wè se sou wout Dèlma yo fèt. Kounye a, Dèlma pral merite barikade. E peyi an gentan fin fèmen, kounye a yon nèg pa ka pran machin ou la pou pase devan ansyèn achiv pou di w ap sot Dèlma 18. Sa barikade. E si yo vin dekouvri ke gen de kacho, pa egzanp, ki ta fèt sou Bwa Vèna, pa egzanp, èske nou pral fèmen Bwa Vèna? Donk, se, èske se sa a, èske se solisyon an? Èske se sa popilasyon ap tann? Attendons voir. Wi, ebyen, an atandan, sosyete a swete aske pwoblèm sa li jwenn yon solisyon. Plizyè òganizasyon manifeste nan sans sa nan kapital la. Yo pwofite denonse konpòtman otorite konsène yo ki pa janm pran okenn dispozisyon pou fè fas ak monte fenomèn ensekirite a nan 4 kwen peyi a. Pwotestatè yo pwofite mouvman sa pou egzije depa san kondisyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. E manifestan yo ki anonse yon nouvèl jounen manifestasyon pou 18 novanm k ap vini la, fè apèl ak inite nan mitan tout sektè nan lavi nasyonal la. Repòtaj Reginald Rémy. Yo se plis pase yon santèn manifestan ki soti nan plizyè òganizasyon popilè ki manifeste nan kapital la jounen lendi 9 novanm 2020 an. Pwotestatè yo t ap reklame depa prezidan Jovenel Moïse ak denonse monte fenomèn ensekirite a ki pa sispann mete dlo nan je popilasyon an. Pwotestatè yo te pwofite denonse pasivite otorite polisyè yo fas ak zak banditis, espesyalman nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Si n pa leve kanpe, kidnapin ap kanpe sou nou. Si n pa leve kanpe, rejim phtk, Jovenel Moïse ap pote nou tout ale. Jounen jodi a di se sistèm nan n ap eradike, yo p ap ka reenkane sistèm nan ba nou ankò, yo p ap ka reba nou sistèm nan. Nou di, bal, granmoun pran bal, timoun pran bal, elèv lekòl pran bal, sa revòltan, tout moun se leve kanpe, si n pa leve kanpe, kidnapin ap kanpe sou nou, kòman n ta fè wè sa mesye? Nan yon peyi, yon nèg ki gen avi de rechèch dèyè l, se gwo gang k ap arete ti gang, kot lapolis? Nan vil Rabò jounen jodi a, èske w pa wont? Jovenel Moïse èske w pa wont? Kou de kasasyon èske n pa wont? CSPJ èske n pa wont? Pou n wè se bandi k ap arete bandi ba nou. Jounen jodi a nou menm nou nan sosyete a, nou menm kòm jèn nou di n p ap ka aksepte sa. Fenomèn ensekirite a pa konn klas, li pa konn ras, polisye tonbe, sivil tonbe, entèlektyèl, pa gen pèsòn ki epanye. Manifestan yo fè apèl ak revèy popilasyon an. Ebyen, n ap fè yon apèl avèk konsyans popilè la pou nou di ke sèt fwa si, lanmò a pa vin lakay ou. Li poko vin lakay ou, lè l vin lakay ou, m konnen w pral plenyen. Yon pèp pa konn nan plenyen, se pèp la. Toutotan w pa pran responsablite, pa gen lòt moun k ap pran responsablite. Jistis pou ti dam nan ki mouri la. Nou wè kote yo kidnape l e yo detwi lavi l. A tout paran l, sè l te di l ap chwazi bay kòb la, yo detwi l kanmenm. Nou wè kote yon batonye mouri, yon limit kay yon prezidan. Nou wè etidyan an ki sot mouri tou dènyèman la. Nou wè gen lòt ki disparèt ke nou pa konn non yo. Gen ki mouri pa bal, jan yo toufe yo tou. Nou di, fò nou chanje sistèm sa, fò nou chanje gouvèneman an, e fò nou chanje tout moun ki vle dirije nou. Jounen jodi a, opozisyon an divize, mobilizasyon an febli, popilasyon an lage 2 bra balanse, machin ensekirite a pandantan sa a ap kouri ak tout boulin. Sèl yon inite nan mitan tout sektè k ap pèmèt peyi a debarase de rejim phtk, daprè manifestan sa a ki pa t manke mo pou eksprime kòlè l fas ak sa k ap pase nan peyi a jounen jodi a. Inite ki te fèt an 2004 pou te voye Jean Bertrand Aristide ale a, fò l fèt jodi a. Fò inite sa fèt nan laprès, n ap mande inite sa tou jodi a pou n voye Jovenel ale. Inite ki te fèt anndan inivèsite leta, 11 antite yo, syanzimèn, etnoloji, fakilte de dwa, ekòl nòmal siperyè, rektora inivèsite a, n ap mande pou inite sa fèt pou n voye rejim kriminèl sa ale, ki se phtk. Dayè, se yon rejim ki se diktati, se yon dikta, nou anfas de diktatè. Dayè, ou wè tout enstitisyon seryez yo, nèg yo ap atake yo, ou wè li pran dekrè pou atake kou dè kont, ou wè masak k ap fèt nan katye popilè. Nèg yo ap, dayè, ou wè se yon rejim ki kont moun k al lekòl. Dayè, Martelly te fè kanpay li kont moun k al lekòl. Li di moun a pil plòm sa yo, kisa yo itil peyi a? Yon inite ki parèt difisil, jan manifestan yo swete sa, lè anpil moun konsidere van divizyon ki genyen nan mitan yon franj nan opozisyon an ki deja fann an miyèt mòso sektè demokratik ak popilè a. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Remy. Donk pou papa Obed lan, se yon bagay nou mete o kondisyonèl, hein. Donk talè ou pral tande ke se boulva nou enfòmasyon ki vin jwenn nou ta fè konnen ke li ta tiye tèt li. Èske se vre? Èske se konfime? Èske gen dè zimaj ki pou pwouve sa? Nou menm nou pa konnen. E sa fè nou di w li rete avèk lapolis ki kòmanse fè travay lan pou fin fè travay la nèt pou kapab eklèsi popilasyon an. Gade, gade, gade non rad mare yo mete m dènyèman. Epi, ou p ap wè menm moun ki te mete m nan rad mare an vin maten an pou di, e kounye a m konprann sa Bob te di a. Men sa m te di. Mwen di pou chalè, efori, lanmò Evelyne nan fè nan mitan popilasyon an. Moun ou pa ta panse nan popilasyon an. avèk emosyon lè yo gade kadav la. Ou santi si yo ta jwenn Obed, yo t ap dechire l tou vivan, yo pa t ap menm rann yo kont lè l mouri. E gen enfòmasyon ki te fè konnen l al Laskawobas. Mwen di, nan aksyon sa a, paske se te yon rizib total kapital. Nou pa ka konprann sa a nou menm. La a nou te kesyone l, kòman fè on moun lapolis ap chèche, ki gen avi de rechèch dèyè l menm jan avèk Obed, epi se menm moun sa a ki mennen Obed bay lapolis? Sa se kesyon sa a nou t ap poze. Nou te di ke nan konfreri menm Obed te dwe kenbe men Barbecue pou l di l, men menm bagay la nou gen dèyè nou, ann ale. Nou te kesyone l la a. Men nou te di ke nan aksyon an, gen yon BA pou n souliye. BA a, sè ke yo pa rache l, yo pa touye l pa emosyon, yo pral kite jistis lan avèk dcpj fè travay li. Alò, ou wè, si Obed, swa Laskawobas yo te pran l, popilasyon an te rache l, kèlkonk, ou t ap janm konnen patisipasyon lè frè Domerçant, ki se 2 sèvo, selon temwayaj yo, nan krim nan. Alò, t ap gen lòt Evelyne Sincère ki t ap pase nan menm kondisyon an, pandan ke nou t ap satisfè ke yo touye Obed, yo touye kriminèl lan. Men sa m te souliye kòm BA. Epi w wè nèg la pran l li menm, li tòdye li, li makiye li, li di Bob ap defann Barbecue. Voilà le problème de ce pays. Donk se te nan menm optik sa a, paske se yon peyi, tout bagay posib, kapab gen de moun ki gen de enterè inavwe et inavwab, epi l mete de enfòmasyon deyò sou pretèks papa Obed mouri pou yon rezon ou pou yon lòt, epi poutan se pou ka makiye verite jiridik lan, sa y ap chèche an. Epi aprè, avèk la grande surprise, ou pral rann ou kont li pa t mouri vre. E sa fè nou di ke, e nou te di ke se o kondisyonèl an fonksyon enfòmasyon k ap rive jwenn nou e ki gaye e tou sou rezo sosyo yo. Dakò? Wi, wi, se sa. Antretan, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la kontinye ap entèwoje responsab sou komisarya Sen Jozèf lan konsènan Èske w te resevwa menm? Remiz ki te Si pa ta gen yon evantyèl konotasyon ant les policiers de ce sous-commissariat et chèf Barbecue. Sa pou yo te fè, pou yo te kite piti ale. Pou yo te kite piti ale, pa resevwa li. Bon, kounye a se yo ki pral detèmine poukisa ankèt lan, èske se li, èske polisye yo pa t dwe resevwa l nan men moun ki mennen l ba yo a, oubyen èske pou polisye yo yo menm pou tou arete moun ki te mennen, èske yo te kapab tou? A ki sa? Sa yo te gen nan men yo? Mwen se yon flash wi genlè t ap klere anndan komisarya a. Hein? Y al fè nèg yo al ba abi nou pou granmesi. Bon, n ap swiv, n ap swiv kote y ap rive. Yè, se te yon jounen manifestasyon e nou retni genyen plizyè machin ki boule, donk 2 machin, wi, 2 machin ki boule e selon imaj nou wè ki rive jwenn nou, donk yonn nan machin sa yo se ta yon machin lapolis. E se nan kontèks sa a, jisteman, rantre ofisyèl lekòl la li fèt ayè lendi an pou ane akademik 2020 2021 an e malgre sa, te genyen anpil timoun ki kite lakay yo. Sèten responsab Radyo Karayib te poze kesyon fè konnen se yon repriz timid aktivite yo nan lekòl leta ak lekòl prive yo. Jean Georges Blaise te fè yon founi je gade l ap prezante n yon repòtaj. Se avèk kè kontan timoun sa yo n ap tande la a repran chimen sal klas yo, jan CA te anonse ofisyèlman pou jounen lendi 9 novanm nan, menm lè gen yon bann etablisman skolè ki te deja demare ak nouvèl ane akademik 2020 2021 an. Toutfwa, poko gen foul elèv nan lari a selon konsta yo. Kidonk, kit nan lekòl leta yo, kit nan sektè prive a, se timidman aktivite yo redemare, si n kwè responsab yo. Men, kontrèman ak lekòl prive yo, gen plis timoun ki frekante sal klas yo nan lekòl leta yo. Cherilus Jean Gérard Fils, se youn nan alatèt lise Marijàn. Vi konjonkti an, tout timoun yo pa vini. Oke, tout pa vini. Men an grand majorite, paske timoun ki admiz an S4 yo, yo, se yon foli pou yo, pou ke yo vini. Dakò? Men pou S3 yo, yo pa an gran nonb. S4 la fin travay la. Donk, ou kab, si w pase la, w ap jwenn ke se S3 avèk nevyèm ki la. Dakò? Men S4 la fin travay, kounye a yo rantre lakay yo. Yo te anpil maten an. Alòske, nan anpil lekòl prive, poko gen afè. Pou premye jounen reouvèti klas la, Kolèj Isidore Jean Louis fonksyone sèlman ak 50 elèv, si n kwè responsab yo ki kwè rezilta egzamen ofisyèl yo ki potko janm pibliye, se youn nan konsekans yo. Doktè Jean Michel Jean Louis. On a eu seulement une cinquantaine d'élèves de la troisième année fondamentale à la 1S4. On a travaillé quand même avec eux, avec cette paucité d'élèves. Les professeurs sont venus travailler. Alors, les classes n'ont pas été bondées d'élèves, c'est parce que les résultats de la neuvième année et de la terminale n'ont pas été proclamés. Reouvèti lekòl lane sa, antouka, se toujou nan yon kontèks ase difisil, sitou ak kriz sosyo-ekonomik peyi a ki sanble afekte sila ki pi nan afè pa bon yo, malgre bès lajan ameriken an sou mache a. Kriz ekonomik lan, selon Doktè Jean Michel Jean Louis, pa san konsekans non plis sou tou sa. Il y a un problème qui gangrène toutes les écoles, c'est que les carnets sont encore dans nos tiroirs. Les carnets des élèves de toutes les classes sont encore dans nos tiroirs. C'est une raison économique. Le pouvoir d'achat, le pouvoir de paiement, le pouvoir de voyager, le pouvoir de déplacement, de transport des gens est réellement entamé. Il n'y a pas d'argent. Le pays est exsangue. Comment voulez-vous que les parents paient l'écolage de leurs enfants? E menm lè rezon ekonomik yo rete kòm pi gwo faktè ki koz pifò timoun kontinye ap kale wès jiskaprezan, premye jounen reouvèti lekòl la antouka se te teyat manifestasyon nan lari Pòtoprens kote wòch ak boutèy t ap tire adwat agoch, san konte kawotchou ki t ap boule, sa ki te lakoz sèten etablisman skolè ranvwaye elèv yo anvan lè, sitou nan zòn Avni Kristòf kote 2 machin boule rapyetè. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise, kowòdonatè jeneral Inyon Nasyonal Nòmalyen ak Edikatè Ayiti yo, Georges Wilbert Franck pa kache enkyetid li yo genyen fas ak nouvèl ane eskolè lan Leta lanse ofisyèlman ayè lendi an, yon nouvèl ane eskolè ki selon sa l di ta riske pase nan gagòt menm jan sa te ye lane pase. Pwoblèm ensekirite, preparasyon ki pa fèt pou repriz aktivite eskolè yo, se kèk pami revandikasyon pwofesè Georges Wilbert Franck ki li menm plede an favè yon mobilizasyon manch long pou rive chanje sistèm edikatif lan tout bon vre. Georges Wilbert Franck te nan mikwo Guerline Morestin. Se evidan ke nou nan yon ane lekòl konplike. Depi nan desizyon ke yo t ap pran pa rapò a ane lekòl ki sot pase la, yo te deja ipoteke ane sa e yo ipoteke plizyè lòt ane ankò. Se sa nou t ap viv rive a, men nou te di otorite yo, ann nou gade ansanm pou nou kapab reflechi pou nou sove lekòl la. Donk nou kapab di desizyon ki pran yo, yo mete lekòl la plis an danje ke yo ap fè lekòl la plis rasireman ke li kapab reponn a pwoblèm demann sosyal an edikasyon. Nou gen yon bann enkyetid. Gen enkyetid pa rapò a ensekirite grandisant k ap monte nan peyi a, ki pa bay okenn moun kyetid despri pou ke yo kapab evolye, ki pa bay elèv lekòl kyetid despri tou. Lè w pa fè kou, pa egzanp, si w ap fè kou nan yon inivèsite, depi w wè l kòmanse, li kòmanse fè nwa, tout etidyan pa sou sa k ap fèt nan lekòl la ankò non. Tout etidyan se kouri al antre nan ti twou yo wi yo. Nou pa ka gen yon sosyete k ap fonksyone konsa, yon sosyete pa bay okenn espas pou aji, yon sosyete ensalibrite, yon sosyete ensekirite, yon sosyete ke yo ka ale nan tèt moun lakay ou, y ap kidnape w, y ap vyole jèn fi, y ap fè tout kalite bagay, bandi genyen lavwa o chapit. Tout lajounen, lè w monte sou rezo sosyo, se bandi k ap fè w leson. Donk bagay sa yo, yo pa kapab kite pou moun k ap anseye, pou moun k ap fè lekòl endiferan. E se pou bagay konsa ki fè nou menm nou di ke sosyete ap plonje e nou pa wè ke moun ki nan tèt edikasyon yo ap bay de modèl ki kapab pèmèt nou avanse. Dayè, Leta genyen yon kaye de chaj ke sendika anseyan yo genyen devan yo e ke yo pa janm vle chita sou li. Gen yon bann kesyon ki gen rapò a kondisyon anseyan, gen yon bann kesyon ki gen rapò a aksè a ledikasyon, gen yon bann kesyon ki gen rapò a represyon sendikal k ap fèt. Tout bagay yo, yo ipoteke ane lekòl la. Donk nou menm sendika anseyan yo, se yon mobilizasyon entansif. Donk lefèt ke pwoblèm yo pa rezoud, lefèt ke pa gen okenn espas de réékilibre sou pwoblèm yo, donk ane lekòl la ouvri sou fòm.